ap ba l pwoblèm. Nan, m t ap sòti, epi l di m li panse l ka kwaze ansanm avèk moun nan sou wout la, epi m te di ann travèse pou m te ka ba l sipò, men m pa t janm panse si e te ou menm. E lè m parèt, m wè ou menm, m tèlman sezi. E Bondye t fè telefòn mwen sone. M pran apèl la, m oblije ale. Apre sa, sa k pase dèyè l? E apre Manmi Dafka, sa k pase? Nou antann nou? Jan m wè madam sa, humm, konnen w pa konn madam yo rele madam Djale sa. Antann nou nan kisa? Hein, sa w panse n te genyen? Epitou, ou ta pral ba l sipò, ou te kouri, ou te dwe kanpe pou te wè sa k te genyen an, pou te ba l sipò nan sa w ta pral ba l sipò a, sa w te pè la? Ou pa t dwe kouri, ou t ap byen wè sa k te genyen. Si ou antann, nou antann. Epi w te rete, m t ap byen antann avè w. Sa m dwe m pa fè l pase. Ebyen manmi Dafka, si se pa pou yon byen, se pou yon mal, m te gen rezon m te ale a, paske bagay konsa m pa t ap ka gade. Dayè, Dafka se pitit ou, li se zanmi m, epitou m ap travay kay madam Djali ankò. Si m te rete m pa t ap fè anyen, sa t ap yon wonte pou w ap gade m pou m ta fè yon bagay pou ou, anplis tou pou madam nan ap gade m tou pou m ta fè yon bagay pou li. M oblije pase. Se sa. A, apa ou t ap fè yon bagay pou mwen? Mwen menm? Ou t ap fè yon bagay pou mwen? M pa di w? E mwen k konn sa m fè dam sa. E touye m t ap touye l. Yon mesye frekan ki parèt wi. M kite l pran wòch pou m al lage sou tèt li wi. Mesye an m pa konn kote l t ap soti anba ki pay li te ye, li kouri pran wòch la nan men m. Ebyen manmi Dafka, ki jan de moun ou ye menm? Kiyès ou ye? Ki moun ou ye menm? Sara, apa w manke m dega? M vin lakay ou kounye a e sa w ap chwazi di m? W ap di m ki jan de moun mwen ye? Ou te bezwen wè ki jan de moun mwen ye pou te ret kanpe, pou te wè. M pa t ap bezwen konn si w te zanmi Dafka non. M t ap pran ni ou menm ni damou an. Kòm ou te kouri, ou gen chans wi. Ou gen chans anpil. Sa w ap sèvi a sèvi l fò. Bon, Manmi Dafka, si jan w di m nan leve yon wòch pou al frape sou tèt madam Djali, ou s on kriminèl. Pa ba Dafka edikasyon sa. Madam nan s on bon moun li ye wi, ou gen pwoblèm ansanm avè l, li pa konn okenn pwoblèm ansanm avèk moun non. Poukisa w gen pwoblèm ansanm avè l? Lè fini, lè m al lakay ou madam Djali e pa tanperaman sa w te konn ban mwen. Ou pa t montre m tout bagay sa yo pou te di de. Dafka okouran de tout? Non. Ou pa ka di m ki edikasyon pou m ba li non Sara. Epi Sara, w ap di m dam nan se yon bon moun li ye, poutan figi l pa montre l bon moun non. Lè l nan lari ou pa konn ki jan de moun non li ye. E dam nan fè frekan avè m, montre m achte frekan nan men dam nan. Men e pa kòmsi yon move moun mwen ye pou sa. Se e paske w twò dan devan. Si w te bezwen konn kòman m t ap fè touye l, e kanpe pou te ret kanpe gade pou dan devan. Pase al fè wout ou mwen, silvouplè. Non, se pa dan devan non, se Bondye ki te voye m. Se travay Bondye a m ap fè, se li ki te voye m, se pa mwen ki te vini non. Gade eta mesye a. Deplase la! W ap toujou di sa. Gade eta mesye a. L ap vin di e li ki te sove m. E tèlman l dan devan wi. E li k fè m pa touye dam nan wi. Dam sa t te fè m kouri an. M jwenn okazyon pou m fini avè l wi. Dan devan sa vin entewonp mwen fè afè m. M ap jwenn avè l wi li menm. Kounya la m byen prepare pou dam nan. Nenpòt kote m jwenn li m ap frennen l. Paske mwen m p ap janm kite moun betize avè m. Mwen menm madam Dialy wi. Mesye a tou fin fè m gate misyon m deja kounya l ap vin di m e li k te sove m. M t ap gentan fini a dam sa wi. Kounya la yon lòt misyon. Oh mesye e pa ayisyen san konsyans avèm kwaze dam nan yo leve yon gwo wòch pou yal frape sou tèt li dam nan di se li ki tap tiye lòt la e yo leve yon gwo wòch pou yo frape sou tèt li ah antouka se byen m tap fè papa antouka kòm dam nan te di se li ki tap tiye lòt la antouka Bondye se ou ki te fèm sovel humm e byen map fè map kontinye fè byen ale. De tout fason, manman Dafka ou son move moun. Mwen menm, m pa di m ap viv ansanm avèk madam nan non, men m travay, mwen wè ki moun li ye, mwen wè fason l, mwen wè tout sa l ka fè. Bon, antoulèka, ou pa t montre m sa ditou. Epi madam nan, li esplike m tout bagay, men kisa, li menm di l te kouri pou ou. Ebyen Sara m pat vin la pou tout bagay sa yo. E jounen jodi mwen te vin lakay m pap met pye lakay. Si w fache pou dam nan ou ka fè defann dam ou an mari Non, si m te fache pou dam nan m tap rete pou m asiste tout sa nou tap fè yo. Ou pat konn sa m ta pral fè dam nan, ki fè w pat rete pou te rete m tap moutre w m ale, m pa nan tout bagay konsa. Bon antoulèka m ta swete nou antann nou wi. Salye Dafka mwen wi. Mèsi tou pou vizit la tou. Oh! M pat panse sa pou manman Dafka. Gad kijan manman Dafka mechan. Lèfini, èske Dafka okouran de tout bagay sa yo? Lè m al lakay madam nan, li resevwa m byen, li pale ansanm avè m janti. Epi tou gade kounye a l demontre m tout bagay. Li leve yon wòch pou l al frape sou dam nan. Bon e si l te touye l? Manman Dafka gèlè yon bon kriminèl. Antoulèka sa ret an sekrè antre nou menm. Kisa? Manman Dafka tout longè sa? Ouf mèsi Bondye m pa t rete kòm li te di si m te rete tou, petèt sa k pase madam Djali a te ka pase m tou. Men kounye a apèn mwen rive wi li vin lakay mwen vin fè m esplikasyon. Tèt chaje. Antouka, m byen kontan m te ale.